Bon, rekreyasyon an fini. Bonjou, bonswa, e sa pral depann de ki kote e ki lè w ap tande emisyon sa. E jodi an la, sèt fwa si, batay la kare. Jwè yo sou teren, abit deja sou teren, gadyen yo deja nan kan yo. Jodi a batay la kare. Donk, pèp ayisyen, jodi an la, mwen di nou mèsi pou fyète sa, paske jodi a mwen wè nou pran desten nou an men. E se la, mwen Mèt Dorismond Mario, kèlkeswa Konsèy Nasyonal e Konsèy Entènasyonal ki kanpe jisteman pou kanpe mouvman kanal sa k ap fèt la la, mwen menm se anfas mwen ap ye e anfas pèp ayisyen an. Jodi an la, mwen kwè ke nan nivo peyi a rive la, fòk nou kontinye pran desten nou an men. Ankò yn fwa, e si tout fwa ribrik sa, ou ta vle regade ribrik sa ankò yn fwa, ebyen nou kapab ale sou Zefele 509, nou kapab ale sou Ayiti Leve Mache ALM e nou kapab ale jisteman sou tout konze konsène 509. Ankò yn fwa, e mwen salye pèp ayisyen an e mwen felisite pèp Wanament lan jisteman pou desten yo ke yo pran an men, sèt fwa si revolisyon an fòk li kòmanse e fòk li kontinye jisteman pou ke nou menm nou pa pran nan pwovokasyon paske se nou menm ki granmoun tèt nou. Kay granmoun gen lòd, kote ki gen granmoun, dife pa pase la, se van ki pase la. Wi, kay la cho jodi a, men diferan pwen ke nou gen pou nou debat jodi a la paske e djakout nou chaje, e makout nou chaje. Donk nou pral pale nou de premye pwen an ki se James Cadet, ki se youn nan konze nasyonal yo ki yo menm ap travay pou oksidan. E nou pral pale tou de 2 jèn gason ke nou wè ke genyen e de dominiken ki dezabiye yo, ki se yon sitiyasyon ki revòltant, kote ke yo mare men yo epi 2 bra dèyè, yo mare bouch yo, epi y ap vide baton sou yo, kote ke n ap di ke menm papa nasyon an pote plent, li di nou ke yo fache pou sa. E jodi a la nou pral pale de kesyon de Fantom ke nou wè k ap kriye e sou entènèt la pandan ke li menm pèsonèlman se an Repiblik Dominikèn ke li menm l al chita. Donk nou pa konnen èske se pou sitiyasyon ekonomik peyi a oubyen sitiyasyon lensekirite a ou ot. Men nou pral pale w nan yon ti tan, aprè nou pral fè yon ti analiz avèk ou. E la nou pral pale w tou pou n fè w. E nou pral pale toujou e pa rapò avèk kòmandan Bsap yo ki reyaji. E nou wè gon pakèt donasyon tou e ki soti enpe patou, nou wè ke genyen de jounalis, nou wè ke genyen de tiktokè, nou wè genyen tou de pwofesyonèl, de enjenyè ki anvayi kanal la, se ke nou konprann, e nou wè tou e minis e travo piblik ki li menm voye e traktè, ki voye anpil e nou ta kab di materyèl sou fwontyè lan e sou kanal la, ekskiz mwa. Nou pa konnen, antoulèka n ap swiv. Nan yon ti tan ankò, nou pral debat tout pwen sa yo ansanm avèk ou. N ap retounen apre poz la, jisteman pou nou kapab omwen analize ansanm tout ansanm de pwen sa yo jisteman ke nou menm ke nou evoke jodi a la, ke nou twouve ki nesesè. Pèp ayisyen, yon jou l ap jou. Kay granmoun gen lòd, kote granmoun ye dife pa pase la, men se van ki pase la. Ayibobo tout moun. A wi! Donk, nou retounen apre kout poz lan e nou jije ke jodi an li vrèman nesesè, ankò yon fwa, pou nou retounen e salye kouraj e efò moun Wanament. Donk, nou ka konprann, pèp ayisyen, èske nou pa santi ke nou pran nan yon konplo? C'est sûr ke nou kapab konprann. Èske James Cadet se minis anviwònman Repiblik Dominiken ke l ye, Repiblik Dominikèn, ou dimwens Ayiti? Men jodi a la n pa kab konprann kote ke ou se minis de lanviwònman, ou la pou pwoteje anviwònman nou, olye ke pou ta kapab chita jisteman pou defann enterè kolektif pèp ayisyen an, epi se enterè kolektif Repiblik Dominikèn ke w ap defann. Pandan ke menm konstitisyon sa a di nan atik 21, nou ka gade ansanm avèk mwen pèp ayisyen, lè n ale nan konstitisyon 1987 lan, lè n ale nan atik 21 e atik 21-1 an, nou wè libreman ki sa l di. Li di ke yon Ayisyen ki trayi peyi l dwe kondane pou l travay avi pou Leta nan travo fòse, san yo pa janm gen dwa fè l gras. Men jodi a la pèp ayisyen, an nou konprann. James Cadet, kisa w repete pou pèp ayisyen an la? Kisa w itil pèp ayisyen an? Men an nou byen konprann. Pandan ke Dominiken rantre, yo pran 11 priz nan kanal Masak lan, nou menm ki ap resi fè on sèl grenn, ou kont nou pou sa? Ebyen kisa w ye? Ou se on konze, ou se on trèt nasyonal. Ti rasta, an nou pèmèt pèp la, espesyalman pèp ayisyen an, kapab imaj konze nasyonal sa ki rele James Canet a. Paske nou kapab konprann nou rive nan yon sitiyasyon, pèp ayisyen an pa kab manje, pèp ayisyen an pa kab bwè, pèp ayisyen an pa gen rele, pèp ayisyen an twouve l nan yon sitiyasyon kote ke se pwòp tèt li ankò l ap ofri an ologos pou l wè si l ta kab manje. N ap pran imilyasyon kay vwazen, n ap pran imilyasyon enpe patou. Kote ke w ap gade gen de Dominiken ki mare dè Ayisyen, epi mare bouch yo, mare yo de bra dèyè, ap bat yo san rad sou yo. Men pèp ayisyen se revòltan. Si James Cadet te moun, li te gen kolòn vètebral lakay li, m pa kwè jodi an la se anfas pèp ayisyen an l t ap kanpe. Mwen di nou kouraj. Kouraj nan batay ke n ap fè a. Men sa m ta kab konprann, Ayiti pran nan yon konplo. Frantz, nou ka konprann jodi a la nan kisa n tonbe. James Cadet, ou se youn nan trèt ki egziste pami nou. Desalin te di w dans nos rangs, point de traître. Enben jodi a pèp ayisyen, James Cadet sa n ap gade sou ekran la, misye se youn nan trèt ke nou genyen pami nou. E mwen menm, Maître Dorismond Margot, m ofri tèt mwen an ologos. Si ta kapab genyen yon endividi malentansyone, si ta kapab genyen yon konze nasyonal e entènasyonal ki ta kanpe anfas pèp ayisyen an pou kanal Wanament sa pa ta fèt, enben mwen menm jodi a la Maître Dorismond Margot, m ap defann mwen e m ap ofri tèt mwen an ologos nan mikwo sa la, jisteman pou m kapab ofri tèt mwen ankò yon fwa pou m kanpe anfas konze sa ansanm avèk pèp ayisyen an. E pèp Wanament la, m ap di nou, mete je nou, imaj sa ki sou ekran la, veye l, veye l, paske se yon trèt ke li ye. Pèp ayisyen, pèp ayisyen ankò yon fwa, moun sa yo ban m depi m pa ta kab konprann, pèp ayisyen, franchman, tèt mwen fè m mal, ban m pran yon ti dlo epi n ap retounen touswit. Madja! Gad jan l bèl! M renmen l! M damou l! Yaweh! Yaweh l bèl! Valè moun k ap ri mwen, y ap anmègde mwen, y ap chèche konnen konn ki fanm sa m damou an. Mwen renmen l, mwen damou li. Mwen renmen l paske se la manman m te fè mwen. Mwen renmen l, m damou li. Mwen renmen l, yo te rele l Pèlè Zanti. Mitlèn se pa ou m renmen an, Ketcha se pa ou m renmen an, Sofia se pa ou m renmen an, Ayiti cheri m renmen. Mwen renmen l, mwen damou li. Mwen renmen l, oh Ayiti cheri mwen. Wi James Cadet. Ou pa gade video de ti jèn gason yo ke dominiken yo ap maltrete. James Cadet ou pa gade de ti tyovi yo pòdyab dlo sot nan je mwen. Ou pa gade yo. Ti rasta. Mete imaj 2 jèn gason yo pou mwen sou ekran. Nou wè pèp ayisyen. Nou wè pèp ayisyen, nou pa travay pou sa non. James Cadet m kwè ou wè imaj yo wi. Ou gen telefòn nan menw. Kidonk, nou gen yon pakèt moun an Repiblik Dominikèn ki yo menm se de gran pèsonalite piblik, pami lèkèl nou gen Fantom. E la, daprè enfo ki vin jwenn nou, Fantom kriye se pa pou kesyon de kriz peyi an. Daprè enfo ki vin jwenn nou, Fantom kriye se paske nan 2 jèn gason sa yo ke Dominiken yo t ap maltrete, gen youn ladan yo ki fè pati de fanmi misye. Ban m pèmèt nou tande Fantom ki li menm twouve l nan yon sitiyasyon ki dechi e ki twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman alarmant. An nou apresye ansanm avèk mwen pèp ayisyen entèvansyon misye. Ye m la. Si m chita lapolis pull up sou mwen vin di m tèl bagay. Yo pa vin fè bosal jan polis Ayiti yo fè non. Afè Ayisyen ap di w, m pa konnen andeyò si y ap tiye Dominiken, Dominiken ap tiye Ayisyen, mwen m pa konnen. Men, etank Fantom pou travay m fè a lavi m, pou efò m fè. E pa la li. Nan bay m rete san anyen mwen menm. E m pap rejwe mizik sa ankò. Èske m vin di nou pawòl jodi a? Nou konnen kat mwen rive yon limit m ka depanse ladan l. Ki manje n konnen Fantom manje jodi a? Diri a ze. M manje manje dominiken yo. Diri a, diri blan a ze. Mwen menm wi. Bagay si manman m ap gade m ap fè l, manman m ap pete kriye li ka pran kriz kont mwen pase manman m pa kite m soufri menm. Zanmi m ki zanmi m a kè pap kite m soufri. But podyab! Tout zanmi m yo ede mwen endepann menn isit. Imajine w, sa e pa studio al se yon kay, yon apatman m peye, m fè studio epi m bay zanmi m ret ladan l. Imajine w, kote m lwe a, li 8500 dola meriken chak lane. Epi m repare l, pandan si dominiken an di l pap lwe m li ankò, m pa ka retire anyen k met anndan an. Menm jan, si yo mande m la, m pa ka retire anyen la non. So, N ap fè yo fè kòb, epi yo pa respekte nou. Mwen, m ap kite la. Paske destinasyon m pa t la menm. Leta peyi m fè m vin ret la. M te vin la pou yon mwa. M ap ba nou verite a klè. M te vin la m fè yon mwa pou m poze m menm. Apre lè m ta pral te sipoze al jwe nan vilaj la. Lè m gade m wè nèg yo ka tiye m Ayiti, konplo ka tiye m. Paske jan yo tiye, si yo tiye Jovenel e pa mwen yo pa ka tiye. Yon ti nèg sòt m ye. K ap fè efò. M move la pou yon mwa. Lè m ap pati, m pati ansanm ak madanm mwen ak pitit mwen. Madanm mwen bo m, li pete kriye, li pran pitit Zimbabwe l ale Etazini epi mwen menm m vin Sendomeng. Nèg yo fè cancel viza m, yo fè tout bagay nèt. Detwi m. Menm la. Men la, m fatige. Yo wè m di m fatige, m fatige. M pa fatige nan fè mizik. But mòd de vi m, jan de tretman m ap jwenn la yo. La m ilegal la. Fwontyè fèmen m pa tcheke, m sot nan lari a yo jwenn m y ap arete m. Moun fouke m fè bagay m pral goumen. Men jan sitiyasyon la si m al goumen. Men m pa bezwen rive la. M pral lakay mwen. M pa kè de byen m gen la m ap fèmen tout, m ap peye tout sa m gen m peye m al lakay. Ye fizikman m pa t ap la depi yè nan anndan yon studio m ap travay pou jiska kounya. Moun. M pa bezwen kè sansib pou ankenn moun. M bezwen kè sansib kè m. But depi bon kote lespri m pa anpè. Lespri m pa anpè, pa pou tèt mwen. Dayè, m pa m pa al nan pwogram, m pa al nan trip. M just gen kè sansib lè m ap gade jan y ap maltrete yon Ayisyen devan m, la m ka antre nan goumen tou. Byen ke anpil. E se la a m ka konprann, nan sitiyasyon peyi Dayiti rive la, se pa yon sitiyasyon m ta kab di ki senp. Pèp ayisyen, nou pran nan konplo sou tout fòm. Si tout fwa n ap tann se otorite yo ki pou fon bagay pou nou pèp ayisyen, n ap rete nan menm sitiyasyon sa. E n ap la pou yon lòt syèk ankò. Pèp ayisyen, moman rive pou nou bay tèt nou yon objektif pou ke nou pran desten nou an men. Pèp ayisyen, moman rekreyasyon an fini. An nou rantre nan klas nou pou nou chita, pou nou kapab redefini listwa. Lè sa a, Papa nasyon an, kò li, avèk nanm li, avèk espri li, yo, ya va akonpanye nou nan batay ke n ap mennen kont oligak yo, kont sistèm fachis sa ke nou menm ke n ap viv jodi an la ki mete tout pitit pèp ayisyen an nan mizè. Ayibobo! Èske nou wè jan James Cadet mechan? Èske nou wè nivo mechanste misye? Pou James Cadet gen kè pou l mande avèk ekip Bsap yo pou yo retire kò yo sou fwontyè lan. Èske nou wè, èske nou wè jan nèg yo mechan isi? Èske nou wè nivo mechanste nèg yo? E moun k ap travay sou kanal yo? Pandan ke Lame dominikèn nan li menm, l avè yon pakèt zam de gè anfas moun yo. E se la pèp ayisyen. Daprè nou menm, si lame dominikèn nan te parèt sou kanal lan, li te wè se te moun yo sèlman ki t avèk pèl, avèk pikwa, avèk wou. Atò konsa, yo t ap kanpe ap gade nou konsa? Èske nou wè nivo mechanste nèg isit? E se la a pèp ayisyen. Ti rasta, ann pèmèt moun yo kapab tande reyaksyon kòmandan Bsap la aprè aksyon ou di mwens aprè deklarasyon imilyant ke James Cadet te fè a nan sousi pou l te kapab krache sou efò zansèt yo. Yon responsab BSAP sitou nan Nò, BSAP ki la ki mobilize, pale nou enpe de rezon e enterè BSAP menm nan nivo zòn fwontalyè sa a. Bon, e mwen salye dabò e telespektatè yo, epi avèk tout oditè yo ki ap koute oubyen ki ap gade e entèvyou sila. E BSAP ki se Brigad de Surveillance des Aires Protégées et de la Protection de l'Environnement, se ke sa ki motive nou nan fwontyè la, se paske BSAP gen pou atribisyon se pwoteje ou okipe tout espas ki gen dlo ke nou kapab pale litoral yo, Sa nan travay oubyen nan kad travay anviwònmantal lan, BSAP li menm, prezans li dwe toujou la. Men lòt rezon fondamantal ki motive prezans nou isi, se paske depi yon bon nonb de jou, e popilasyon Wanament lan, yo menm yo sanse lage a yo menm, yo ozabwa di kouraj, paske yo gon travay ki ap goumen pou reyalize la, yo pa sanse paske gen otorite e ki gen bwa ame ki kanpe ansanm avèk yo. Lè nou gade nou wè se tou senpleman moun Wanament, epi nou menm sa te vrèman motive nou nan vil Kap Ayisyen pou te fè prezans nou isi a Wanament pou te apiy nou bay popilasyon an. Èske w rekonèt frajilite ki genyen nan espas sila? Sètadi ke pou yon tèl frajilite, èske ou resevwa menas de la pa dè otorite? Èske ou resevwa dè kòmand? Di nou. Bon, e frajilite, piske sa k ap fèt la se pou Ayisyen, nou sou tèritwa nou, Nou pa kapab konsidere l kòm frajilite paske se pa yon espas nou vyole. Se yon dwa ke nou genyen pou nou jwenn dlo pou awoze tè nou. Wi, kapab gen presyon paske si direktè jeneral la li menm l ap resevwa presyon, se pa nou menm ankò ki sibaltèn ki anba direktè la pou nou pa resevwa presyon. Nou pa resevwa presyon de la pa de direktè la, men nou resevwa presyon pa rapò a lòt moun ki nan menm ekip lan ki vle fè travay minis lan ki rele James Cadet. E presyon se kisa li ye? Bon, presyon se toujou fè presyon pou yo retire ajan BSAP yo sou espas la, pou dominiken yo menm pou yo fè sa yo gen pou yo fè a pou kanal la li pa kontinye. Ann gade, ann gade efektif, ann gade efektif e nou menm pa rapò a dominiken yo, epi materyèl, e non sèlman yo gen, yo gen elikoptè, yo gen lòt bagay, sa pa fè nou pè non? Non, bon, sa pa ka oblije fè nou pè, paske prensip gad la di, la tactique c'est l'art de disposer leurs troupes au combat afin effectuer le maximum d'efficacité. Se pa materyèl yo genyen yo a ki pou ki entimide nou. Nou se sòlda, okontrè lè nou vin e sonde tèren an nou wè tout zam nou wè ki sou espas la se zam pa nou yo ye. Se yon rezon ki fè nou pa oblije kraze kò nou. Èske lefèt ke ou di se tout zam sa ou wè la se zam pa nou yo ye? Non, kòman yo zam pa nou? Nou menm se sòlda. Nou menm se sòlda e nou se Ayisyen, nou konn sa deja. Depi bagay la ta va chavire, men se avèk zam dominiken yo nou kanmenm n ap alimante. Wi, n ap pouse zèl. Pèp ayisyen, m ap lanse yon mesaj ansanm avèk nou tout. Lè travay kanal sa fin fini, se lè sa nou nan batay. Pèp ayisyen, nou raple nou kòman n te pèdi mazonbèl nou yo, kokoye nou yo. Ebyen pèp ayisyen aprè kanal sa fin fini, n ap entèdi ni elikoptè, ni dwòn, ni ti avyon pou yo pa sikile nan espas agrikòl sa. Paske nou konnen pèp dominiken an, nou konnen yo gen rankin pou nou deja. E se pa sèlman dominiken k anfas nou. Pa bliye konze entènasyonal yo pa ta renmen nou gen manje lakay nou. Yo pa ta renmen pou nou gen yon otonomi finansyè. Ni yo pa ta renmen pou ke nou gen bon diri, bon yanm, bon patat. Pèp ayisyen, an nou trè vijilan. An nou trè vijilan, pèp ayisyen. N ap bezwen pou nou genyen dè gerit pou nou mete kòmandan bsap yo o travay. Pandan ke n ap mande pou n gen yon komite de restriktirasyon anndan bsap la, pou Leta ayisyen mete estrikti anndan bsap la, ofisyèlman pou n kapab genyen yon antite ki la jisteman pou se pou jere kesyon dagrikilti anndan peyi a. Pèp ayisyen ankò yon fwa, mwen santi m fyè de nou. Jodi an la ankò yon fwa pèp Wanament lan, nou vle refè listwa ayisyèn. Mwen fyè de nou ankò yon fwa. Mèsi avèk tout moun ki t ap tande nou, ki t ap gade nou la. Mèsi avèk tout entènot yo ki te prete nou moman yo, ki te prete nou ti tan nou. N ap gen yon lòt ribrik se dimanch pwochen. Amwalaye, fale, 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 fale.